moun li l ap kale w. Moun sa yo pa moun. Mèsi Leta peyi m. Ou ban m Chen Mechan, ou ban m 400 Mawozo, ou ban m Jenèf, ou ban m Bèlè, ou ban m Matisan, e sa yo te merite. Nou te gon bèl Bisentnè, yon bèl teyat nasyonal, yon bèl Channmas kote n te konn al bwè krèm. Mèsi Leta peyi m. Ou di n pou n al lekòl, n al lekòl. Ou di n aprann metye, n aprann metye. Mèsi. E sa n merite Leta peyi m. Ak ankò. Mesye, twòp krim, twòp san koule, mesye, nan peyi a, twòp krim. Mesye, kote Bob C, kote TT, kote lòt medya yo k ap pede pale? Ann pa fè lòbi avèk sa k ap pase nou nan but bwaye la. Pale pou nou paske n pa gen lòt sekou. E medya yo n genyen, pale pou nou. E pòt medya yo n ka frape. Tande non, pandan gen bal k ap pete nan but bwaye, e nou kapab di lè nèg sivil ame sa yo pran zòn yo, èske yo atake kay? Èske dabitid yo di yo konn mete dife, nou pa konnen kòman zòn nan ye? Yo mete dife, yo antre nan kay, yo bat moun. Donk gen anpil moun ki viktim tou. Yo pa viktim paske yo te gen pwoblèm ak moun pèsonèl. Si ou menm ou te mete misye deyò, ou vini nan zòn nan ou alèz avè m, depi m alèz avè w, ou merite mouri, merite baton, merite tout bagay. Kraze zo. Admettons ou m te konn salye w sèlman yo rele nou sitirè. E yo mete nou deyò yo di nou ale ale nèt nou pap tounen ankò. E nou e la n gen kay nou, se la n grandi, se la n leve. Sa vle di se yo menm ki konn sa y ap fè avè nou, nou la jiska nouvèl lòd. Jiskaske leta pran responsablite l pou l deplase nou oubyen yo fè sa yo gen pou yo fè avè nou an. Sa vle di nan atak sila gen nan popilasyon sivil la ki deja viktim? E bon, nou pa ka konte mò lakay nou paske nou kriye anpil. Nou gen ti zanmi nou, nou te konn jwe foutbòl, nou gen frè nou, sè nou ki tonbe. E nou gen anpil nan nou tou, yo pa touye, sa yo kase tèt nou, sa yo kale, sa yo fè yon pakèt zak malonèt sou nou ke nou pa ka eksplike. Men se ki gwoup ki fè sa? Bon, m pa la pou m sible pèsòn, 2 gwoup anfas, nou konnen ke popilasyon anfas 2 gwoup. Li anfas e 400 mawozo, li anfas e chen mechan. Donk, epi, bon, whatever sa ta koute m vi m, m ap pale an granmoun. M pa gen pou m sible moun, men tout moun konnen n te konn viv lakay nou alèz. Se etranje k vin mete n deyò lakay nou. Donk, sa. Pran tout sa m te gen ankò. Omwen 3000 goud m te gen. Nèg yo fouye m, yo pran telefòn pòtab mwen, tout bagay mwen nèt, nèg yo pran. Nan ki zòn yo fouye w la? Yo fouye m devan makèt la, devan makèt la yo fouye m. Ki bò w te abite ou menm? M abite vil Braye, yon manje m pral achte. Lè pou m tounen, m pa ka tounen, nèg yo gentan pran tout bagay sou mwen nèt. Gen moun yo bat, nèg yo tiye plis jèn, paske yon pakèt jèn tifi nèg yo tiye, yo tiye anpil moun. Devan Kalèb la. Devan Kalèb la. E la, m pa bezwen nan men leta, sèlman pou leta ede m nan tout fason. Pyès m ka rale avèk zouti m yo sèlman yon chanm kay sèlman, e sèlman sa, paske m pa ti bout leta mwen menm. Sa w konn fè kòm metye? Dwat zouti m nan sèlman kont pou m viv. Mwen aprann bakolodè, mwen fè seramik, m aprann mekanik. M gen diplòm toule 3 bagay sa yo. Kote yo? Yo tout boule. E maten m fè tout enfòmasyon m rive anba premyè kay mwen dife nèg yo mete dife. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Lè m ap gade m wè timoun sa yo ka zam sa. Gwosè zam sa yo m wè nan men timoun sa yo. Timoun yo pa ka achte zam yo vre paske depi ti mesye yo pale yo di menm la Sendomeng yo pa ka ale. Gouvènman, moun ki gen plis pase m k ap ba ti mesye yo zam pou detwi lavi m mwen menm k al lekòl. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Depi samdi m pa bon se m sou lou. Depi samdi m nan lari men jis kounya m nan lari. Yon sèl sa m gen nèg yo tiye l. Nan ba moun zam tout kote nan peyi a. Men jounen jodi a men ni. Sèl depi lè sè m nan mouri e sèl mwen. Paske se yon kay. Se yon kay li te anfèmen, men m te gen lòt moun ki te kontinye ap fè anfèmen kay la. Moun yo te kòmanse ap ban m move pwoblèm, m di konsa, m apèn metye m al lekòl, bagay sa pa bezwen rive m, m degaje m peye kay la 8000 dola. Men m apèn peye yon 8000 dola pou m double kay la ankò, men nèg yo boule kay moun yo ak tout bagay ki te ladan l. Jounen jodi a menm nan lari mwen m pa konn sa pou m fè, m pa konn ki sen pou m rele. Nan tout pyès, men sèl sa m gen se yon vye konpil ankò, gade twal mwen anndan. Daprè nou menm nan sitwayen sivil la, kisa ki alabaz de atak sa a? Atak sa a, gouvènman, e gouvènman ki mete zam nan men ti mesye yo, paske timoun sa yo m wè a, timoun yo pa ka pot zam sa m wè a, gwo doum bal nan men ti mesye yo pa ka pote l, gwosè zam sa yo m wè a, nèg yo zam yo sou pye, nèg yo pa nan cha de gè, pou wè timoun sa yo, gen youn nan timoun yo ki gen yon zam yo pote l sou do l, yo pote zam nan sou do l, zam nan tonbe lòt twou ankò ki vin ede misye pot zam nan, kot timoun yo gen zam pou y ap achte zam pil kòb sa, pou y ap tire frè sè yo a. Sa vle di se nan atak sa ou pèdi sè w la? Nan atak sa. Non, m te pèdi sè m nan depi avan sa. Nan atak bagay fo parizyen moun ap kidnape moun nan. Depi avan atak sa m te pèdi l. Mwen m pa gen anyen m ap di leta. Sèlman m di leta mèsi paske leta di fòk m al lekòl, m fè tout sa m mwayen. M ap vann dlo pou m ba tèt mwen edikasyon. M aprann metye, m ret grangou, m ret soufri pou m fè tout sa m kapab nan vi a pou m ba tèt mwen lavi. Jounen jodi a men ni. Men ni. Yon mesaj pou DG BNH la. Vini. Mesaj pou m kite, fè tout mwayen posib ban nou nimewo moncash mwen pou ede m, pou mete pou m pa fè m yon chanm kay sèlman pou m achte bwat zouti m, pou m achte zouti m pou m al kontinye travay sèlman sa, pou m achte tiwèl tout bagay sa, bay tout bagay sa yo pèdi mwen menm. Nimewo telefòn mwen se 46 49 46 49 45 26. Ki non w? Non pa m se Renel Revy. Mèsi. Pase m pa ka soufri ankò, m pa kapab ankò. Depi samdi m pa manje, m pa bwè. M pa, depi bagay yo di, w al lekòl, w wè ki bagay. M konnen ke nou pa gen fòs ase. Men nou ka difize sa pou n difize yo. Paske nèg yo.